Oh, pas. Oh, sèvitè. Nèg anfòm ou, fon ti chita la. Non, sèvitè, m ap mache, wi. Oh, bon, m chita, pas. W ap fon ti lekti? Non, sèvitè, m ap gade imaj. Ou konn kay a gen imaj nan li, sèvitè. M ap gade kèk ti imaj. Sa pou anyen tou, pas. Men sèvitè, ou wè m chita, ou wè m ap fè lekti nan yon kaye. Monchè, pas, ou pa tande nouvèl yo, pas? Men non, m pa konnen anyen. Antanke sèvitè de Dye, pas, ou ta sipoze fè nouvèl, pou fè nouvèl chak jou, wi, pou konn sa k ap pase nan peyi a, pou konn sou kisa pou priye pou peyi a, pas. Monchè, sa w di a se vre wi, men m panse ke m pran konsèy la kanmenm. E sa k pase, sa k gen ankò? Monchè, gon bagay ki rive yon polisye la. Se yon bagay kòmsi ki dwòl, ki egzajere wi. Yon polisye? Bon, nòmalman yo. Istwa sa fè m tèlman tris, pas. Manman m kwit 3 spageti pou mwen. Menm graten an m pa ka fin manje non. Non la, non la. Ou panse se djòlè w vin bay la ou mèt ale. Non men e pa djòlè sa, se pa djòlè. Ou konnen lè m sou djòlè, m sou djòlè. Lè m sou serye tou, m sou serye. Sa se yon istwa trè trè tris wi pas. Avan w pale. Monchè fèmen kaye, ban m eksplike w istwa a, fèmen kaye a. Bon kò wi, avan w pale, si w panse se yon djòlè w pral bay la, M ap fout ou yon sanpsyon jamè vi legliz la. Pas, pou di w sa se yon istwa vrè. Sa vle di nou sipoze priye sou sa pou peyi a pa gen jan de bagay sa yo k ap repete nan li ankò. Ou konprann non? Fò nou priye. E tou, ou se yon pastè tou, fò w kòmanse ap kòmanse bay konsèy avèk polisye k nan legliz yo pou yo sispann fè bagay sa a m pral eksplike w la la. Ebyen, n ap tande. Monchè, sa w konnen k pase? Ak kondisyon pale byen. Se yon polisye. Misye lè l te piti, li te toujou di se nan polis pou l ale. W ap tande m? Kounya, pandan misye vin gran, misye al nan polis vrèman vre, bagay sa yo pran tout fòmasyon, misye vin devni yon polisye. Misye se yon SWAT. Kòman w di kò polis? SWAT? Ou ka di jan w vle. SLAT. M ap konprann ou. SWAT. M ap konprann ou. Kounya, misye tèlman renmen zam, se yon nèg ki renmen zam anpil. Men depi se polisye ou di m. Wi, misye renmen zam anpil, ou konnen se bandi avèk polisye ki plis renmen zam. Misye renmen zam anpil, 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 anpil. Pou lanmou misye gen pou zam, misye fè yon tatou yon zam la. La. Yon bagay m pa ka wè non. Tatou. Misye fè tatou zam nan la, ou gade l ankò, gwo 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 bagay manch long yo wi. Tatou a tèlman long, li depase zye misye. Konprann? Epi, pandan misye sot travay konsa, li antre lakay li, li la, kòmsi l al pase ti tan avèk fanmi l, ou konprann? Kounya, sa l ta dwe ye. Kounya, lè misye rive, misye fin benyen, fin manje bagay sa yo, kounya pitit fi misye a moute sou misye ap jwe, o bagay, men papi m tololo, sesi sela, bagay ap jwe. Kounya, sa w konnen k rive misye? Pandan pitit fi a ap jwe ansanm avè l la. Misye bliye kòmsi pou l met bone. Kounye a, men pitit fi a tonbe sou gachèt zam nan, li tire papa a. Li tire papa a. Se jan m di w la pas, misye mouri. Misye mouri. Li mouri. Misye mouri. Misye mouri. Ou kwè la, jedi se antèman misye. Gen bal. Fout ou ajenou m priye pou m chase demon sa nan tèt ou.